Bèl ti plezi kanal. Se sa wi. M kapab viv ansanm avèk nou. Yon lekòl ki sòti di kote de Okap Ayisyen, yo mennen timoun yo nan jimena kanal lan la. M kapab viv ansanm avèk nou, timoun yo k ap pran plezi yo nan kanal lan, k ap benyen nan kanal lan. Se yon trè bèl inisyativ, ebyen, men sa KPK li menm li fè, ebyen, menm jan ke kanal la li la pou sèvi moun nan kad agrikilti, sitou avèk peyizan yo, ebyen, an menm tan tou, ou kapab vin la pou vin defoule w, pran ti ben, si w santi ou cho, ou kapab benyen nan kanal la. E an menm tan tou, gen yon mo ke enjenyè Claude te di, kanal sa a tou, li sèvi kòm yon kanal de gerizon, si toutfwa ke yon moun ou malad, depi w plonje nan kanal la, ebyen, w ap jwenn gerizon. E anpil moun gen dwa pran sa kòm yon pawòl konsa konsa, ebyen, si ke ou gen lafwa vrèman, epi ou plonje nan kanal la, ou te santi ke ou pa t alèz, ou pa t byen, epi ou plonje nan dlo a, ou ka santi w mye epi sa pral depann de fwa ou, si ke ou fè sa avèk lafwa, paske nou konnen ke nou gen yon peyi ki mistik, depi ke ou gen yon kwayans, nan kèlkeswa fason ke ou itilize kwayans lan, ebyen, w ap jwenn gerizon oubyen w ap jwenn delivrans selon sa w ap chèche ansanm avè l. Ebyen, timoun yo menm, yo vin benyen nan kanal lan, se yon trè bèl inisyativ ke lekòl sa pran. Nou kapab wè sa se bis lekòl lan, ebyen se sou kanal lan. E direktè a li menm li vin avèk timoun yo sòti Okap, antre Wanament, nan nòdès peyi Dayiti, yo vin pase yon jounen ansanm avèk timoun yo. An menm tan, timoun yo ap benyen, y ap enjoy yo. Kounya la, yo sòti nan dlo a, yo pral mete rad pou yo ka manje. L gentan nan 2 zè de laprèmidi. Se yon trè bèl inisyativ ke sa ye. Men sa KPK li menm li fè nan Nòdès. Ebyen, n ap ankouraje tout lòt zòn ki genyen rivyè tou pre yo, ke yo fè agrikilti, yo fè agrikilti egalman, e nan tout 10 depatman peyi a, ebyen, kapab fè kanal menm jan pou nou kapab awoze tè a, an menm tan moun kapab jwenn dlo pou yo plonje, pou yo benyen egalman, pou yo pran ti plezi yo egalman. E nou salye zanmi pa nou e fanmi pa nou ki se Jean Audancin Finance, m kapab di ki se yon moun ki ap lite di kote de Leyogàn, se youn nan moun tou ki leve m, m kapab di se yon papa ke li ye pou mwen. E Audancin Finance ki se bòpè m, e li se marye manman m. E nou leve ansanm, li leve nou, an absans de papa nou, se li menm ki te reprezante kòm papa pou nou. E nou salye Audancin Finance ki ap swiv nou depi Leyogàn. Kenbe la, Audancin Finance, pa lage, e nou apresye w egalman pou travay ke ou menm w ap fè ansanm avèk timoun yo nan òfelina. E nou salye chak zanmi danfans ke nou genyen di kote de Leyogàn, ke nou p ap gen tan site non yo, paske zanmi danfans yo anpil. E sitou n ap salye ti mesye ki kay val yo, ti mesye bonyòt yo, n ap salye Edison, Kevinson, n ap salye Tiga, Apollon, e n ap salye ansanm de timoun sa yo, ki se de zanmi danfans, e nou te fratènize nou, e dans un premier temps, ebyen, tout moun grandi, chak moun fè yon wout diferaman. Ebyen, nou, presizeman nan nòdès peyi Dayiti, nou nan kad konstriksyon kanal, revolisyon agrikilti k ap fèt nan nòdès peyi a, ebyen, nou menm nou rann nou nan nòdès, ebyen, nou vin fè w viv an kòman sa ye nan nòdès peyi Dayiti. E mèsi a chak moun ki te ap gade videyo a. Randevou kase pou yon lòt videyo parèy. Babay tout moun. Se te yon plezi pou nou te ansanm avè w. Pa bliye kontinye sipòte nou sou platfòm sa. Nou menm, se devwa nou pou nou kapab kenbe w enfòme de tout sa ki ap pase sou kanal la nan Rivyè Masak. E presizeman. nan nòdès peyi Dayiti. E nou gen yon lòt kanal tou nèf ki lanse ankò di kote de Malfeti nan Fò Libète ki se KPR. E dyaspora yo, e menm jan ke nou enplike nan sipòte e KPK nan Wanament, e menm jan tou n ap pote kolaborasyon nou ansanm avèk moun Malfeti nan kad konstriksyon kanal tou nèf sa y ap fè ki se KPR, kanal pi rèd nan o nivo de Malfeti. Babay tout moun, randevou kase pou yon lòt videyo parèy. Se te ansanm avèk ou zanmi pa w, frè pa w, Mackenson Dabel, e jounalis pa w la. Kontinye sipòte nou sou platfòm nou an e nou menm nou p ap neglije pou nou enfòme w. Babay tout moun.